Byenvini kòm Become Family. Mwen swete ou pase anpil bèl moman avèk nou nan kè kontan. Depi kounye a ou se yon elèv Ecom Family Inivèsite ak ajan maketing pou Ecom Plus. Nou pral ba ou tout detay konsènan de opsyon sa yo. Premye opsyon an, se fòmasyon pou tout moun ki nan Ecom Family pou nou ede w konnen ki biznis ki kapab chanje lavi w sou entènèt la. N ap montre w kòman ou kapab gen yon kat debi k ap pèmèt ou kreye biznis ou anliy, peye piblisite, achte anliy ak anpil lòt bagay. N ap montre w kòman pou kreye yon biznis kote ou pral vann sèvis ou ak moun ki gen biznis men ki pa konn kòman pou fè piblisite sou Facebook ak Instagram. E w ap konnen estrateji pou grandi yon kont Instagram avèk Facebook. N ap ede w konnen kòman ou kapab itilize rezo sosyo yo pou fè lajan avèk kontni ou yo. Kòman ou kapab kreye yon biznis pou vann sèvis grafik dizay, montaj videyo ak lòt kategori san ke ou pa aprann yo. Kòman pou achte sou AliExpress, Alibaba, Shein, pou w kapab kreye yon biznis virtyèl pou vann cheve, fashion, bijou, pwodui elektwonik ak anpil lòt pwodui. Aprann konnen kòman pou kreye yon website pou komès, restoran, real estate, salon bote, cleaning, church, ak anpil lòt kategori. Pou kreye yon website pou yon kliyan, ou ka chaje l de 200 jiska 500 dola ameriken. Sa pral depann de kalite travay ou. Pati sa vrèman enteresan. Si w kapab konvenk 10 kliyan pa mwa ak 200 dola, w ap gen posiblite pou fè 2000 dola pou chak mwa. N ap montre w kòman pou mete biznis ou legal Etazini pandan w ap gen yon adrès legal Etazini, yon akawont bank legal k ap ba w posiblite pou fè tout sa yon moun ki Etazini kapab fè nan kesyon tranzaksyon. N ap montre w kòman pou gen yon nimewo Etazini k ap pèmèt ou fè apèl ak voye SMS. W ap jwenn tout estrateji kòman pou w lanse antrepriz ou Etazini pou w kapab fè premye 5000 dola w. Apre fòmasyon sa, moun ki premye nan klas li a, apre egzamen l ap benefisye 500 dola nan men Ecom Family. Sa se premye opsyon an, mwen swete nou tout bòn chans, motive pou nou aprann paske teknoloji a se avni jenerasyon nou an ak lòt jenerasyon k ap vini. Nan dezyèm opsyon an, w ap travay nan Ecom Plus kòm ajan maketing, kote nou ba w posiblite pou fè 500 jiska 1000 dola chak mwa pandan w ap prepare w pou lanse premye biznis ou sou entènèt la. Men tout detay sou kòman ou pral genyen pou travay avèk Ecom Plus. Soti lendi pou rive vandredi, w ap gen pou kòmanse travay soti 9 è nan maten rive 5 è nan aswè. W ap kontakte 20 moun chak jou sou Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, Telegram. Pou voye piblisite videyo Ecom Plus yo, w ap gen pou ba yo nimewo ajan ki jere pati sa. W ap gen pou pòs videyo piblisite Ecom Plus yo sou estati Facebook, Instagram, WhatsApp ak TikTok. W ap gen pou pòs videyo sa yo sou paj Facebook, Instagram ak TikTok tou. Chak pòs Ecom Plus fè sou Facebook, Instagram, w ap genyen pou pataje li nan 10 gwoup. Kounye a kisa w ap di kliyan an lè w kontakte l? W ap resevwa yon tèks sou WhatsApp ak tout badj travay ou e nimewo chak depatman sèvis yo apre yon ti tan ou fin enskri nan Ecom Family. Se tèks sa w pral itilize ak badj ou chak fwa w pral ofri yon moun yon sèvis Ecom Plus. W ap gen pou voye tèks lan avèk badj travay ou pou moun nan, apre w ap voye videyo reklam nan. Si moun nan di w li enterese avèk yon sèvis, w ap mande l ki sèvis nan tout sa nou ofri yo. Lè li fin di w ki sèvis, apre w ap ba li nimewo depatman ki jere sa nan Ecom Plus. W ap di l antre an kontak ak yon ajan ki pral eksplike l tout detay sou nimewo sa. Di moun nan depi ou kontakte ajan sèvis Ecom Plus yo, w ap ekri non m, w ap di l se mwen ki voye w, ajan a ba w 50 pousan discount sou travay ke w pral fè a. Pa bliye toujou ekri non w konplè bay moun w ap ofri sèvis la, pou li kapab bay ajan an pou w kapab jwenn pousantaj pa w la.